Bonjou fanatik mwen yo, kòman nou ye? Kòman nou leve maten an? Mwen montre jou, mwen pa lage kenn ti videyo pou nou, e m ap panse mwen pa lage nou. Nou ka wè vokal mwen yon ti jan lwen, so pa enkyete nou, se ou konnen nan lavi a, toujou gen sa. Bon, yon ti videyo mwen pote pou nou maten an, m pa ka, se jis ke m pa pote ti konsèy pou nou, e pou fè nou plezi. Mwen te gen entansyon fè videyo a an granmoun, men m oblije ke fè l an jèn gason an. E nou ka wè kaye m nan men m, e montre jou m ap panse, anvan m sou ti bagay pou m lage pou nou. Kidonk, men kisa l ye. Dèfen papa m konn di konsa ke, depi w wè ou nan yon relasyon, se jis ke nan yon relasyon, toujou met nan tèt ou, e toujou fete moun nan, se jis ke w ap nan relasyon avè l. Dèfen papa m konn di konsa ke depi w wè ou nan yon relasyon, yon relasyon ki baze sou kòb, yon relasyon ki baze sou byen materyèl, relasyon sa pap dire. Met chouke relasyon sa pap dire, fanatik mwen yo. Sa vle di relasyon sa nenpòt moman ke ou vin pa kanpe sou anyen, relasyon sa ap tou kraze. E lefèt ke ou pa kanpe sou anyen, paske se yon relasyon ki te baze sou byen materyèl. Se sa dèfen papa m toujou di. E gen de moun nan tou, li renmen w, se pou sa ke w posede. Konprann? Li renmen w, se jis ke pou byen materyèl ou genyen. Men, depi se yon relasyon ki baze sou kòb, se pa yon moun ki renmen w avèk tout santiman l vre. Depi se yon relasyon ki moun nan baze sou byen materyèl, sou sa ke w posede, sou met cho, moun sa pa renmen w. L ap chache yon fason kanmenm pou li manipile w, pou li imilye w. So li pa renmen w vre, se jis ke si w vin pa kanpe sou anyen, moun sa pral imilye w. La, li pral imilye w, lefèt ke w pa kanpe sou anyen, men se te yon relasyon ki te baze sou byen materyèl. Imedyatman w vin pa gen anyen, ou p ap travay, si w pa kanpe sou anyen, ou pa ka itil li anyen, moun sa ap mache pòs li, l ap mete w deyò, l ap imilye w. Se konsa li ye. Ann avanse. Wi, defwa m konn di konsa ke lè w gen yon moun nan vi w, ou pral nan yon relasyon avè l, toujou fente moun sa. Osnon ke ou nan yon relasyon avè l. Se la ke ou pral wè si moun sa gen yon lanmou pou ou vre, si li renmen w avèk tout kè, si li gen yon santiman lan, yon santiman pou ou menm, li pa renmen w pou byen materyèl vre. E la ke ou pral wè. Imedyatman moun nan mande w yon bagay, ou te fin di l wi. Annapre met may ou deyò, parèt kote l, ah, ti cheri, bon, sa ke w te di m lan, so, mwen pa genyen, e cheri, sa ke w te di m lan, bebe, mwen pa genyen, e mwen kwè ke m ap ret anba w. Pou wè ki reyaksyon moun sa, pou wè si moun sa ap fache, pou wè ke si ke l ap ba w move jan, pou wè si moun sa ba w move jan, konnen ke li pa t renmen w tout bon. E li te fè yon fason kanmenm pou li manipile w. Ou konprann? E li fè yon fason pou li manipile w. Se pa yon moun ki gen yon santiman, se pa yon moun ki gen yon lanmou nan kè l pou ou. Mwen kwè ke nan tan sa n ap viv la, e pa gen moun pase moun sou tè a. Se nou tout egal ego. So, ti bout tè sa m kwè ke se pase n ap pase. So, m pa rezon ke pou yon moun ap imilye yon moun. Nan sijè sa. So, nou tout egal ego. Mwen pa di mwen pi bon. M pa di ke mwen plis enpòtans ke yon lòt. Men gen seri de fi nan sosyete a, yo toujou ap konpare w, se jis ke yo, pou yo minimize w, e yon fason pou yo imilye w, yon fason ke pou yo kapab detwi lavi w. Konprann? Yo toujou di ke yon moun sa pi siperyè ke yon lòt, sa ke pi. So, e konsa ke nan sosyete pa nou an, seri de medam pran l. imedyatman. Si w pa renmen, si w pa bezwen moun nan, si w pa wè rezon ke w ap imilye moun nan nan sijè sa. So, pa manipile l, se jis ke w konprann, pa gen moun pase moun. Bay dèfwa, m te toujou di sa. Si w te pran se yon relasyon ki baze sou byen materyèl, relasyon sa p ap dire. Pran se yon relasyon ki baze sou, e, m ap di ke pou sa ke moun nan posede, pou sa moun nan ye a, li p ap dire. So yo toujou gade w sou aparans. Paske se depi avan lè m ap panse, m ap ekri, e gen lòt bagay toujou m ekri. Se jis konprann, mwen ekri m ka poste, men ti bout istwa sa, mwen di ban m lage l. Ban mwen lage l, se jis pou ke moun nan, li plis baze nan imilye e dekouraje ak lavi. Men lavi pa mande sa, lavi kontinye. E m kwè ke depi w kwè nan tèt ou, ou kwè nan rèv ou, so pa koute de sa moun ap di de ou, sa moun ap di de ou, pou kapab ba, pou kapab imilye tèt ou pwòp ou menm. So toujou kwè nan rèv ou, toujou kwè nan pèsevere. So pa janm koute, pa janm kwè de sa moun ap di. Pase ti bout tè sa, nan lavi sa. E si Jezi te Jezi, li te vin sou latè pou te sove nou menm, yo te krisifye l, yo te maltrete l, e pa ou menm ki yon vye pechè, konprann? Lèzòm pa ta va pale mal, lèzòm pa ta va imilye. E ti mesye, e pran tèt nou, konprann? Lè n avèk yon moun toujou fente l, konprann? Pou nou wè santiman moun sa, pou nou wè ke moun sa, e se son moun ki renmen w avèk tout kè l. Se son moun, e ki p ap kite w, si w konprann ke menm si w pa nan si w pa nan travay, li leve maten an, li wè ke w pa ka ba l anyen, ou te konn ba li, ou te konn ba li, li wè ke w leve maten an ou pa ka ba li, ou wè ke si moun sa p ap kite w, si moun sa p ap ba w move jan, si moun sa p ap imilye w, si moun sa p ap mete w deyò, pou w wè si moun sa ap toujou pale avè w. Konprann? Moun nan konnen ke si toutfwa ke w te genyen, ou t ap ba li. Si toutfwa ke li mande w yon bagay, ou poko bay li, se genyen ou poko genyen, li wè w nan fache. Li wè w nan se ba w move jan, li wè w nan eksite, konprann? Li pa pale avè w, so, w ap gen bagay sa pyès. Sa se moun nan ki renmen w avèk tout kè l. Se pa moun byen materyèl, yon moun ki baze se jis pou sa ke w posede. Ti videyo a, ou pa bezwen m, pa imilye m, pa gen moun pase moun sou tè sa. So, mwen renmen nou anpil, rete fokis, mwen gen bagay k ap vini. Mwen renmen nou anpil. E mwen te gen panse fè l an granmoun, men mwen fè l avèk jenn gason. I love you guys. E si w pa bezwen m, pa imilye m.